Kòman nou ye, kòman nou ye tout abòne m yo, kijan nou ye? Ebyen m vin pale nou de blezonn vètè. Si n ta vle kwè, ebyen nou gen blezonn vètè ki siyen avèk Adidas. N ap gade kote ke li te pibliye yon foto sou kont Instagram ni kote ke li te gen yon pakèt papye li t ap siyen. Kisa l te di anba foto a? Li te di, O, gad gwosè papye m ap siyen. Baryè forè a ouvè. Zoe E SME. So, se konsa Blezonn te kòmante anba foto a. Nan aprè, nou te jwenn Blezonn ki lage yon lòt foto ankò. Se yonn nan rezon ki fè nou di ke l siyen avèk Adidas. Ebyen nan apre, se foto sa Blezonn te pibliye sou kont Instagram ni, kote ke li te di, depi w sou men w, w ap gentan wè kisa m t ap siyen. Zoe E SME toutan. Ebyen lè w ap gade nan foto a la, ou wè Blezonn ki abiye an Adidas, ki gen tenis Adidas devan l. So pa bliye abòne a chanèl la pou ou menm ki poko abòne, envite zanmi w, fanmi w sou chanèl la, pataje videyo a, like li, ret branche pou plis enfòmasyon.